Kounye a chak blogè m kwaze depi w di m se blogè w ye, ou moutre m paj ou, ou moutre m se ou k blogè a, m fè w kado 100 dola. Tout moun k ap met non m sou nèt la, k ap pran Pastè Amel Lafleur kòm vakabon, tout ap mouri. Sa a se Previlon k fè l, Pastè Amel. Paske se gras a yo, blogè yo itil, se gras a yo k fè m rive la. Pa pale yon blogè mal anfas mwen. E tout blogè ta do rich. Tout, pou mwen menm, tout blogè, nèg k ap koupe ti bout videyo, poste yo ta do rich. E fò m met bagay sou kèk. Rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd. Chak blogè m kwaze, depi m kwaze ak yon blogè, li di m se blogè entèl wi, mwen k konn poste w tèl lè wi. Kenbe sa nan men w. Tande byen wi peyi a. Gen yon pakèt nan nou la, se blogè k fè moun konnen. Yon pakèt nèg ki pastè, yon pakèt nèg ki lidè, se blogè yo. Pandan y ap fè blag avè l, y ap fè moun ri, epi yo mete yo, yo fè moun konnen w. Gen anpil verite ki pale nan bagay sa. M gen yon ti kòb disponib, m met yon ti kòb disponib pou blogè yo.